Alelouya. Lapè Bondye avè w. Ann ret kanpe non, Bib nan men wi. Lik chapit 6. Wi, Lik chapit 6. Bib la gentan nan men w, e pa vre? Ki vèsè ankò? Vèsè 27. Ou pral kòmanse li l lè w ap respekte tout siy ponktyasyon yo, jan sa dwe ye, dans le nom de Jésus. Egal ou nan Lik 6, 27, apre 4 w ap kòmanse. 3, 4. Bravo. Kòm ou te pantan sou li, kounye a w pral li l byen. Apre 4, 1, 2, 3 et 4. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Amen. Kounye a w mèt chita an sòlda. Kòrèkteman. An nou bese tèt nou pou nou priye. Papa Bondye, ou gen yon mesaj pou nou. Papa Bondye, ou gen yon pawòl espesyal pou nou. Yon pawòl ke ni mwen ni pyès moun la ka pa konnen, men ke ou menm sèl ou konnen. Egal, tanpri Senyè, pale avèk nou, nou dispoze tande vwa w. O non de Jezi. Amèn. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. M di lapè avè w wi la. Bon, ou konnen depi yè nou rantre, alò pou tout moun ki pa t la, depi mèkredi pye m pile isi a, m ap preche yon sèl sijè ki rele la victoire de l'amour sur la haine. Nou di jou mèkredi ou te vini an, nou te preche qu'est-ce que la haine? Nan jedi, nou te preche pourquoi la haine? Nan vandredi, nou te preche les dégâts causés par la haine. Samdi tou, menm kout baton, savoir les dégâts causés par la haine. Nan dimanch, nou te preche comment combattre la haine. E nan lendi yè a, sa n te preche? La victoire de l'amour sur la haine. Qu'est-ce que l'amour? An, ou te bliye. Qu'est-ce que l'amour? E tout jodi a, nou la pou nou kontinye esplike qu'est-ce que l'amour. Men m tèlman bezwen pou tout moun la gon langaj damou, m bezwen pou langaj lahèn kòmanse efase nan bouch ou. Èske w avè m la? M bezwen pou tout langaj lahèn efase nèt nan bouch ou. Pou se langaj damou nèt m tande w ap eksprime adwat e agoch. Lapè Bondye avè w. Sa vle di pou w kòmanse konn pale ak moun ki chita kote w, pou w kòmanse konn pale ak frè w, pou w kòmanse konn pale ak sè w. Paske nouzòt Ayisyen, nou gen yon mantalite dwòl, yon mantalite sovaj, yon mantalite, amèn, ou pa tande, yon mantalite sovaj, yon mantalite brital. Nou pa gen apwòch. Nou pa konn pale a moun. E gen de fwaye k gen pwoblèm, se paske tou senpleman nou pa konn pale. Ki fè bagay yo pase konsa. Konbyen moun ki avè nou la? Donk fòk nou gen apwòch pou nou konn pale a moun. E le langage de l'amour, se yon antrènman espirityèl li ye. Se pou n fè antrènman espirityèl sou li, pou n konn kòman pou n pale, kòman pou n abòde moun. Lapè Bondye avè w. E m tèlman vle kenbe w nan yon anbyans de langage de l'amour, mwen oblije genyen dans le psaume 119 plizyè vèsè ke m wè e m ta ka di psalmiste David te kenbe kòm pawòl damou k ap sot nan bouch li. Gen defwa nou tèlman pale lèd, menm devan Bondye nou pale lèd, paske n pa konn kijan pou n pale ak Bondye. E si e pa t mizerikòd Bondye, gen anpil moun la, angiz Bondye te reponn ou sa, kalòt li ta benyen w pou al aprann pale ak moun. Konbyen moun ki avè m la? Egal, aswè a, n ape konsidere yon langaj de l'amour anvan nou fini avèk qu'est-ce que l'amour. M di, dans le psaume 116, dans le psaume 116, David eksprime deklarasyon sa, li di, J'aime l'Éternel. Konbyen moun ki avè m la? Dans le psaume 119, j'aime l'Éternel. Ou konn sa k fè m renmen sa? M renmen l paske gen anpil kretyen la ki konprann lè w ap viv ak moun, Se pou annik gade moun nan, epi l gade w tou, epi w a konprann sa k nan kè l. Men m vin di, si yon nonm di w se kretyen, se pou aprann dakò pou eksprime lamou w. Non sèlman lamou w gen pou Bondye, lamou w gen pou frè w, lamou w gen pou kretyen yo, lamou w gen pou pastè w, lamou w gen pou madan pastè, lamou w gen pou fanmi w, lapè Bondye avè w, lamou w gen pou mari w, lamou mari gen pou madanm, lapè Bondye avè w. Gen nèg ou mèt peye l, li pa janm di madanm li l renmen l on jou. Avè w m ap pale. Gen nèg ou mèt peye l, manje a mèt gou l p ap di l bon, manje a mèt pa gou l p ap di anyen. Amèn wi, se annik parèt sou manje moun yo, pouse manje l manje tèt kale. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi. Egal m bezwen pou kretyen kòmanse gen langaj damou, pou nou kòmanse ap pale an amou. Lapè Bondye avè w, pou nou rekonèt ke nou pa bèt, se moun nou ye. Lapè Bondye avè w. E an akseptan Jezikri, ou vin devni kretyen ki dans la famille de Dieu. Vous êtes dans la famille de Dieu. Ou pa ka viv nenpòt kòman. Ou pa ka pale nenpòt kòman. Ou pa ka aji nenpòt kòman. Bay moun kote w la lanmen, di l, ou nan fanmi Bondye. Ou nan fanmi Bondye. Ou nan fanmi Bondye. Ou nan ras Bondye. Ou nan ekip Bondye. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Gade moun kote w la, pa ba l lanmen. Di pouki tout déchirure sa yo? Pouki tout déchirure sa yo? Pouki tout pale mal sa yo? Pouki tout kritik sa yo? Pouki tout joure sa yo? Lapè Bondye avè w. Vanité des vanités, tout n'est que vanité. Egal, sispann pèdi tan nou nan vye bagay, ann nou foure tèt nou nan bon bagay. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E m bezwen w tèlman kòmanse aprann renmen moun, bay moun kote w la lanmen, kòmanse di l ou renmen l, di moun kote w la ou renmen l. Lapè Bondye avè w. Ankouraje l. Gen moun ki pa janm jwenn moun di l li renmen l. Lapè Bondye avè w. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l m renmen w. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l m renmen w. Amèn wi. Bay moun adwat la, pa di m anyen frè mwen. Bay lanmen, di w renmen l. Moute sou chè al di misye w renmen l paske l fè son pou ou. Li ba w son. Lapè Bondye avè w. Apresye, aprann apresye. E sa m ap chèche nan nou menm Ayisyen, aprann apresye moun, aprann apresye frè w, aprann apresye sè w. Konbyen moun ki tande m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Aprann apresye moun. E lè nou youn apresye lòt, renmen lòt, Bondye ap manifeste plis nan mitan nou menm legliz ayisyen. Lapè Bondye avè w. Lè a rive pou se nan legliz blan sèlman pou Bondye ap beni moun, pou ap wè bagay ekstraòdinè. Men dans les églises haïtiennes, se pou vye mantalite bourik brital la, e pa ou menm ki konsa non, mantalite sovaj, bourik brital, voye pye, amèn wi. Kòman w ta vle kwè pou nou kretyen nou pa ka pase yon semèn ansanm? Lè semèn nan anvan l fini, nou joure plizyè fwa, nou fè kont plizyè fwa, nou rekonsilye plizyè fwa. Se aksyon bourik, aksyon sovaj, aksyon brital, aksyon malelve. Se moun nou ye. Bay moun kote w la lanmen, di l se moun ou ye, moun ou ye, se moun ou ye. Lapè Bondye avè w. M pa wè nou di sè sa sa non, sè k gen pitit la nan men l lan. E moun li ye tou wi. Di l sa e moun ou ye. Lapè Bondye avè w. Se pou nou youn ede lòt tou. Men l gon pitit sou lestomak li k ap fè l mal. Si yon kretyen chita kote l, ou wè men l fè l mal, se pou ede l. Lapè Bondye avè w. Egal sa se youn ede lòt, youn konprann lòt. Amèn wi. Li pa bezwen di w sa. Bay moun kote w la lanmen ankò, di l m renmen w, mwen di w mwen renmen w. Mwen di w mwen renmen w. Lapè Bondye avè w. Di l sa, eksprime sa, m renmen w. Aprann di sa, m renmen w. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, se pou nou youn aprann renmen lòt, se levanjil ke Bondye voye ban nou, amèn wi, pou n chase tout vye amertume, bliye tout bagay, okontrè menm, Lespri Bondye ap di m pou tout moun ki la, lonje men sou moun kote w la pou w di l mwen beni w, paske gen anpil moun la yo modi, manman l modi l, paran l modi l, lapè Bondye avè w, m bezwen w lonje men sou moun kote w la di m beni w, m beni w, met men sou zèpòl li di m beni w, met men sou tèt li di m beni w, lapè Bondye avè w, mete men kote l di m beni w, Pase men nan kou l, di m beni w. Aprann di sa. Aprann beni moun. Paske mantalite ayisyèn nan se modi l modi moun sèlman. Men l pa beni moun. Lapè Bondye avè w. Egal jodi a m vin beni w, Marie Carmelle, m beni w. O non de Jezi, nou konnen m bliye nou, m beni nou menm. O non de Jezi, lapè Bondye avè w. Frè Roland, m beni w. Pastè dèyè yo, m beni nou. Nan le non de Jezi, lapè Bondye avè w. Anben, pa di bèl amèn non, beni moun tou non. Ou wè m ap beni, beni, beni moun dèyè do w, beni moun dèyè do w. Lapè Bondye avè w. Fè yon ti leve kanpe, fè yon ti leve kanpe. Beni moun dèyè do w. Di l sa, di l m beni w. Al di moun ou beni l, frè m. Di l sa. Di l sa, Ayisyen, di l sa. Di l sa, wi, di l m beni w. Met men sou tèt li, di l m beni w. Met men sou zèpòl li, di m beni w. Amèn, wi, m beni w. Beni Bondye k ap renmen nou. Beni li tout moun toupatou. Beni Pitit li, Jezikri. Beni Pè, Fis e Sentespri. Konbyen moun ki avè nou la? M beni w, m beni w, m beni w o non de Jezi. Amèn. Lonje men sou nou tout ki la, mwen beni, m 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 beni nou an abondans. Amèn, wi. M beni w, m beni w. Bat yon bravo pou Jezi. M beni w o non de Jezi. Alelouya. Amèn, wi. Glwa a Dye, lapè Bondye avè w. Bat bravo a fò pou Jezi. Sa se yon bravo de gras, yon bravo de benediksyon. Amèn, amèn, amèn. Fè yon ti chita, paske nou menm, mantalite ayisyèn, se joure, se sakaje, se, konprann, men nou pa, e gen moun la k santi w beni. Gen moun la k santi w beni. Gen moun la k santi w beni ankò. Dans le nom de Jésus. David, David ki vle gen mo damou nan bouch li. Misye kòmanse dans le psaume 119, Bib ou nan men w, Psaume 119, epi tande deklarasyon misye. Dans le verset 47, misye ap di, Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Konbyen moun ki avè m la? Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. E amou an m bezwen kòmanse site la. Je les aime. Repete non, je les aime. Lamou toujou, m pral met sou ou. Nan Sòm 119, vèsè 35, misye di, Conduis-moi dans le sentier de tes commandements. Satan pa vle levanjil la preche kanmenm. Au nom de Jésus. Amèn, wi. Se ranje kò l pou l fè dega, men Lesenyè la. Amèn. N ap kontinye. Ou la? Misye di, Conduis-moi. David k ap pale, li di, Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Car je l'aime. Repete non, je l'aime. Bondye vle w di lamou an menm, car je l'aime. Repete sa ankò, car je l'aime. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Lapè Bondye avè w. Langage d'amour toujou, le verset 48, misye di, Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime. Konbyen moun ki avè m la? Nan vèsè 97, misye kontinye ap met amou atè toujou. Misye di, Combien j'aime ta loi, elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Di ansanm, combien j'aime ta loi. Repete l, combien j'aime ta loi. Redi l ankò, combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Konbyen moun ki avè nou la? Vèsè 113, dans le psaume 119, misye di, Je hais les hommes indécis et j'aime ta loi. Ansanm, je hais les hommes indécis et j'aime ta loi. Repete, et j'aime ta loi. Repete, et j'aime ta loi. Di l ankò, et j'aime ta loi. Repete ankò, et j'aime ta loi. Vèsè 119. Gen moun nou pa janm bay Bondye afeksyon. Aswè a ba l on ti afeksyon. Vèsè 119, nan Sòm 119, li di, Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Repete, j'aime tes préceptes. Repete l ankò, j'aime tes préceptes. Repete pi fò, j'aime tes préceptes. Vèsè 127, li di, C'est pourquoi j'aime tes commandements plus que l'or et que l'or fin. Konbyen moun ki avè nou la? Li ka di, j'aime tes commandements. Di sa, j'aime tes commandements. Di pi fò, j'aime tes commandements. Di ak tout kè w, j'aime tes commandements. Amèn, wi. Ann nou di béni soit l'Éternel. N ap kontinye toujou nan Sòm 119, vèsè 140, li di, Ta parole est entièrement éprouvée et ton serviteur l'aime. Konbyen moun ki vle renmen l la? Ta parole est entièrement éprouvée et ton serviteur l'aime. Repete non, et ton serviteur l'aime. Repete l pi fò, et ton serviteur l'aime. Vèsè 159. Li di, Considère que j'aime tes ordonnances, Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Considère que j'aime tes ordonnances. Repete, considère que j'aime tes ordonnances. Èske pèp Bondye a la aswè? Considère que j'aime tes ordonnances. Konbyen moun ki avè nou la? Le verset 163. Li di, Je hais, je déteste le mensonge, j'aime ta loi. Repete, j'aime ta loi. Repete l ankò, j'aime ta loi. Sa e lanmou k ap pale la. J'aime ta loi. Konbyen moun ki avè nou la? Sòm 119, vèsè 167, li di, Mon âme observe tes préceptes et je les aime beaucoup. Mon âme observe tes préceptes et je les aime beaucoup. Konbyen moun ki avè m la? Di l, et je les aime beaucoup. Repete, et je les aime beaucoup. Di l pi fò, et je les aime beaucoup. Vèsè 132 kounye a. Tourne vers moi ta face et aie pitié selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. De ceux qui aiment ton nom. Repete, de ceux. Amèn, amèn, amèn. Vèsè 165 kounye a di, Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. Konbyen moun ki avè m la? Wouch! Konbyen moun ki la? Ou la? Depi w moun renmen la parole de Dieu, gen lapè nan kè w epi malè pa ka rive w. Lapè Bondye avè w. Anmwe! Lapè avè w wi. Gen de piyay pou yon nonm jwenn se nan lapawòl pou w jwenn li. E se vre mezanmi, lè aksidan pral vini, ou gen la parole de Dieu nan bouch ou. Amèn wi. Lè m ap vin la, chofè k ap mennen m pou m al nan airport la, pou m ka vini isit, misye manke fè de aksidan sou wout la. Se le nom de Jésus amèn wi. Konbyen moun ki avèm la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se le nom de Jésus ki banm lapè, ki fè m pa fè aksidan pou m te an reta, pou m te rate vòl. Vèsè 165, il y ann di l ansanm, il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi et il ne leur arrive aucun malheur. An nou di, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le glorifierai, puisqu'il connaît mon nom, puisqu'il m'aime, wi, di puisqu'il m'aime, di sa, puisqu'il m'aime, repete sa, puisqu'il m'aime, di l pi fò, puisqu'il m'aime, amèn, wi. Bay moun kote w la lanmen, di piske w renmen Bondye, piske w renmen Bondye, Bondye ap delivre w, di piske w renmen Bondye, Bondye ap delivre w, di piske w renmen Bondye, Bondye ap delivre w, piske w renmen Bondye, Bondye ap delivre w, piske w renmen Bondye, Bondye ap delivre w. Konbyen moun ki avè nou la? Non sèlman nou gen langaj damou, men n ap kontinye avèk Qu'est-ce que l'amour? Konbyen moun ki avè m la? Un portrait de l'amour divin. Qu'est-ce que l'amour? Depi yè nou t ap di w, daprè sa nou wè, Larousse di l di s on santiman trè entans, s on atachman ki anglobe la tendresse et l'attirance entre deux moun. Lapè Bondye avè w, wi. Egal nou santi, konbyen moun ki santi w atache a Mèt la? Amèn wi. Konbyen moun ki santi w tonbe pou Jezi? Konbyen moun ki santi w renmen Jezi? Konbyen moun ki santi w apresye Jezi? Konbyen moun ki santi w ta kole ak Jezi? Amèn wi. Vi m te tou sal ak peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Men avèk amou li, Jezi te vlope mwen e li kondwi mwen kote m te dwe. An nou di alelouya. An nou di beni soit Letènèl. Otè a di, pèsòn p ap janm renmen mwen kon Jezi, pa gen yon lòt bon zanmi kon li, nanpwen lòt k ap blanchi peche m ki wouj anpil. O, ala li te renmen m! Aswè a nou mete baka lahèn deyò, nou di mete baka deyò. Amèn wi. Konbyen moun ki vle al nan syèl aswè a? Depi se moun ki pral nan syèl, se pou n mete baka deyò. Lapè Bondye avè w. Baka lahèn, mete w deyò. Baka joure, mete w deyò. Baka diskisyon, mete w deyò. Baka mechanste, mete w deyò. Baka enjistis, mete w deyò. Baka lahèn, mete w deyò. Baka rankin, mete w deyò. Baka ògèy, mete w deyò. Konbyen moun ki avè m la? Baka ènmi, mete w deyò. Baka dilitè sou lestomak, mete w deyò. Mete baka deyò. Paske nou pa pral viv dans le royaume de l'enfer. Nou pa pral viv nan wayòm Lisifè. Konbyen moun ki pa pral viv nan wayòm Lisifè? Konbyen moun ki pa pral viv nan wayòm Lisifè? Leve men w. Ou menm ki pa pral viv nan wayòm Lisifè. Anben, si nou pa pral viv nan wayòm Lisifè, nou pral viv dans le royaume de l'amour. Si nou pral viv dans le royaume de l'amour, lapè Bondye avè w. Lamou an fèt pou l ekri nan kè nou, nan nanm nou, nan vi nou, nan fwon nou. Kote n pase, se yon kesyon damou. Aba pale moun mal, aba tripotay. Lapè Bondye avè w. Nou renmen jan isi fè bagay la, paske depi w ap pale nan telefòn fò w peye blan, egal ou oblije pa ka pran tan pou fè tripotay sou do moun. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Men malgre sa gen pwotestan k peye chè pou yo fè tripotay, pou yo moute sou do pastè, predikatè. Lapè Bondye avè w. Se pa moute pou moute sou do yo, men se priye pou w priye pou yo. Lapè avè w. Bay moun kote w la lanmen ankò, di l m renmen w. Dans l'amour de Jésus, m renmen w. Repete l ankò, dans l'amour de Jésus, m renmen w. Konbyen moun ki avè nou la? Lapè Bondye avè w. Ou la? Ou la? Èske w la? Ok, n ap fini vit avè w aswè a pou nou di w, nan Jan chapit 13, vèsè 34, 35, Jezi gen yon deklarasyon ke l fè sur l'amour. Li di, amèn wi, li di nan vèsè 34, 35, Je vous donne un commandement nouveau. Manman, l'amour est un commandement. Je vous donne un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimés. Vous aussi aimez-vous les uns les autres. Li di, à ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez seulement de l'amour les uns pour les autres. À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. L'amour, c'est la marque du chrétien. Konbyen moun ki avè m la? Woy, m pa konn si w tande mwen, m ap redi ankò. L'amour, c'est la marque du chrétien. M pa tande, m pa tande, m pa tande. Ansanm, l'amour, c'est la marque du chrétien. Konbyen moun ki avè m la? Pou yo dekouvri yon moun kretyen, se pa lè w ap manifeste. Pou yo dekouvri w kretyen, se pa lè w ap pale an lang. Pou yo dekouvri w kretyen, se pa lè yo wè wòb ame sou ou. Pou yo dekouvri w kretyen, amèn wi, se pa lè w ap fè gerizon. Pou yo dekouvri w kretyen, se pa lè w gen mouchwa blan, mouchwa koulè, bagay ekri, drapo ekri, vèsè ekri, tout se radòt. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. Pou yo dekouvri yon moun kretyen, e pa lè l ap manifeste, mache sou yon pye, yon men anlè. Lapè Bondye avè w. Gen defwa yo plis demagoji ke yo gen reyalite. Amèn wi. Men reyalite levanjil la chita nan lamou. Amèn. Pou yo dekouvri w kretyen, se lamou pou yo wè. Se lamou ki la marque du chrétien. Konbyen moun ki avè m la? Yo te rele les disciples de Jésus-Christ à Antioche pour la première fois kretyen. Poutèt kisa? Paske yo te wè se moun ki gen menm amou ak Jezi. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Konbyen moun ki vle sanble Jezi la? Si w vle sanble Jezi, se pou w gen lamou. Amèn wi. Se pou w gen lamou anndan w, paske l'amour c'est la marque du chrétien. Kote w pase, amèn wi, amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, Tande, amèn, byenneme. M di, l'amour c'est la marque du chrétien. Repete, l'amour c'est la marque du chrétien. E Jozèf pwouve sa. Jozèf pwouve ke l gen mak la nan tèt li, malgre les souffrances de Joseph. Amèn, wi. Men l pwouve ke l gen mak lanmou an nan li, lòske premyèman, san Potifa pa konnen, misye rive, madan Potifa ap mande l pou l kouche avèk li. Men yè swa m t ap di w, Jozèf kanpe, li di madanm nan, amèn wi, m p ap kab rann ou sèvis sa a, paske vizyon m, amèn, m pa gon vizyon bòne, ma vision n'est pas bornée, vizyon m se pa vizyon pou m al fè fi okipe m, vizyon m se pa vizyon, amèn wi, pou m chita, pou ap ban m bon ti jip pwès, ban m bon pantalon abako, ban m bon chemiz, amèn wi, ban m bèl mayo, pou m al fè chèlbè, vizyon m pa bòne la, amèn wi, men vizyon m al pi lwen. Konbyen moun ki avè m la? Vizyon m pa bòne nan ògèy, paske gen gason la k ògeye, amèn wi, ki tèlman ògeye, yo, sa k fè w konnen y ap mache, konprann, kouche fi, se pou yo ka fè dyòlè, pou yo ka di, men valè m kouche, ou wè entèl, m kouche l, wi entèl, entèl, lapè Bondye avè w. Lanmou pa nan dyòlè. Amèn wi. Alevwa pou l t al fè moun abi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lanmou pa nan bagay konsa. E Jozèf di madan Potifa, lanmou pa nan sa. Si e sa pou m fè devan w madan Potifa, pou m pwouve w m renmen w, Bondye pa anseye nou lanmou konsa. Amèn wi. Lanmou dèzòm toujou gen enterè, men lanmou agapè pa gen enterè ladan l. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi. Egal madan Potifa, kè m fè m mal pou ou, m pa ka rann ou sèvis sa. Madan Potifa. Epi Jozèf di, non sèlman sa, m gen lakrent de Dye nan kè mwen. Amèn wi. M gen lakrent de Dye nan kè m, avèk lakrent de Dye, m pa ka renmen yon lòt jan. Se nan prensip ke Bondye bay la, e ladann pou m renmen w. Konbyen moun ki avè m la? Aswè a m vin di w, ou pa ka renmen lòt jan, se nan prensip Bondye bay la, e konsa pou w renmen. Konbyen moun ki tande m la? Ou pa ka renmen lòt jan, e nan prensip Bondye bay la, e konsa pou w renmen. Amèn wi. Repete l avè m, ou pa ka renmen lòt jan, e nan prensip Bondye bay la, e konsa pou renmen. Repete l ankò, ou pa ka renmen lòt jan, se nan prensip Bondye bay la, e konsa pou renmen. Lapè Bondye avè w. Madan marye, Bondye bay prensip pou renmen mari w. Mari, Bondye bay prensip pou renmen madanm ou. Amèn wi. Konbyen madan Potifa k chita la? Konbyen madan Potifa k chita la? Avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Apa w pa reponn mesaj la, m pa renmen sa non. Ou konnen m byen avan w n ap pale, preche levanjil. Amèn wi. Konbyen madan Potifa k chita la? Konbyen madan Potifa k ap bay mari yo kout ba? Konbyen madan Potifa k ap kouche sou mari yo? Amèn wi. Konbyen madan Potifa ki kite madanm mari yo Ayiti? Mari w konnen se yon bagay serye w ap regle. Epi w ap bay kout pat, kout manchèt nan do pa gen mal. Menm si w te fè l yon fwa, w ap viv nan peche. Lapè Bondye avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, lapè Bondye avè w. Lanmou ke Bondye ap di a pa rive la. Sispann bay kout pat, sispann fè, amèn wi. Sispann fè kout wout dekoupe. Madan Potifa, Lesenyè ap pale avè w, madan Potifa. Madan Potifa konvèti, madan Potifa. Madan Potifa repanti, madan Potifa. Jezi vle sove w, madan Potifa. Lapè Bondye avè w, madan Potifa. Ou gon syèl a ganye, madan Potifa. Ou gon lanfè a evite, madan Potifa. Ou pa ka kontinye viv jan w ap viv la, madan Potifa. Lapè Bondye avè w. Jezi renmen w, Jezi bezwen w, Jezi ap chèche w, Jezi ap rele w. Amèn. Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Si ou vle venkè sou tout mechanste, gen fòs nan yon sèl sakrifis. Konbyen moun ki avè nou la? Ega Lesenyè vle delivre w, madan Potifa. Konbyen moun ki avè nou la? Dezyèmman, Jozèf di madan Potifa, m gen la crainte de Dieu, m pa ka fè nenpòt bagay. Amèn. Bondye vle pou si w gen lamou nan kè w, se pou w gen krent Bondye. Ou pa ka fè nenpòt bagay, ou pa ka di nenpòt bagay, ou pa ka foure men w nenpòt kote. Konbyen moun ki avè m la? Ou pa ka foure men w nenpòt kote. Ou pa ka manifeste lamou ki pa nòmal, ke Bondye pa dakò. Si w moun la pou nan ensès. Si w moun la pou nan ensès, ou konn sa yo rele ensès la? Si w moun la pou nan ensès, sa vle di pou papa ap kouche a pitit. Si w moun la pou nan ensès, pou nèg ap kouche a kouzen w. Si w moun la pou nan ensès, pou ap kouche a kouzin ou. Si w moun la pou nan ensès, lapè Bondye avè w, pou ap kouche a bèlmè w. M sonje gon tip nan kwazad ke nap fè a Pòtoprens, amèn wi, Petyonvil, misye vin konvèti e misye di nou li vin konfese klèman ke menm madanm papa l genyen an e li li genyen tou. Papa l gon madanm, misye, sa vle di toulède nan menm pò. Aswè a gen nèg la k chita la konsa, e pa de lamou sa map pale w, ou menm ki nan ensès, ou menm kap viv, amèn, ou menm kap viv mal, lapè Bondye avè w, ou menm ki nan ensès familyal, e egal ensès la e bay fanmi menm wi, dezòd, peche, malpwopwete kap pase nan fanmi, lapè Bondye avè w, egal Bondye vle pou m ensiste nan sa, Paske gen bagay la kap pase nan mitan nou nan dènye tan sa lapè Bondye avèw twòp peche malpwòpwete ap mennen nan mitan nou satan ap fè dega anndan kay yo lapè Bondye avèw moun yo pa marye ankò moun yo pa fè sa pou yo fè ankò men kounyea pitit papa ap pran pitit kouche ak Pitit, viv ak pitit, lapè Bondye avèw, malpwòpwete, pitit ap ansent pou papa, kouzen ap ansent pou kouzin ap ansent pou kouzen, lapè Bondye avèw, sè ap ansent pou frè, m konn on ka konsa, le cas d'on sè ki ansent, lapè Bondye avèw, pou frè, kòman sa fèt? Amèn wi se paske yo ap viv nan menm kay epi papa amizel. A plede ansanm ak tout manman gade fim pònografik konbyen moun ki avè nou la nan gade fim pònografik timoun yo menm yo toujou tande lè yo dòmi men timoun yo toujou ap poze kesyon manman m a papa m pa ka tann se lè nou dòmi pou yo chita pou y ap plede vin e gade egal fò nou swiv pou n wè sa y ap gade a tou epi lè yo konprann y al dòmi yo foure je yo nan tou pòt. Y ap kontwole sa k ap gade, e lè yo wè sa atire atansyon yo, yo tann kounye a kou paran sòti, epi yo pran kasèt yo, mete yo menm, y ap pase, e se frè ak sè yo ye, tou sa yo wè moun yo ap fè yo, yo menm yo fè l antre yo tou, jiskaske se lè pitit fi a ansent pou frè l, epi y ap okouran ki evènman k ap pase, konbyen de moun ki chita la ke dyab la posede w, konprann, li retire vrè l'amour de Dieu nan kè w, dekwa pou w kapab gen vye fim pònografik k ap chofe w, k ap eksite w, kretyen pa gen dwa nan fim pònografik, kretyen pa gen dwa nan fim pònografik, kretyen pa gen dwa nan fim pònografik, lè fim pònografik yo gen de demon ladan yo, lè demon sa yo posede w, yo fè w vin chanèl, yo fè w vin terib. Lapè Bondye avè w. Kretyen pa gen dwa nan fim pònografik. M ensiste aswè a dans le nom de Jésus, mwen di kretyen pa gen dwa nan fim pònografik, kretyen pa gen dwa nan liv pònografik, kretyen pa gen dwa nan liv pònografik. Nou wè twòp tenten ak je nou, nou pran twòp libète, nou wè twòp malpwòpwete, nou wè twòp salte, nou wè twòp radòt, nou wè twòp malpwòpwete, nou wè twòp peche. Bondye pa dakò, je nou pa pwòp, lè je w pa pwòp, li fè kò w pa pwòp, e sa fè chaje nan nou la ki sansyèl, ki chaje ak kras peche nan lestomak nou, ki fè Bondye pa ka beni pèp li jan pou l beni l, paske nou sal, nou pouri, nou gate, gen pouriti, pouriti. Lapè Bondye avè w, se pa de lamou sa m ap pale w, l'amour de Dieu est pur. wi. Amèn, wi. Ou menm ki wè, ou menm k ap viv, nou konprann, nan sansyalite, nan peche ou menm. Gen moun k ap viv poukont li, epi l ap fè mastirbasyon, kèlkeswa sa w itilize, les instruments utilisés pour la masturbation, c'est le péché. Ou menm k al achte fo sèks pou fè li, amèn, se peche. Gen nèg ki achte fo sèks pou yo fè l, fo sèks. Gen sè k achte fo sèks. Konbyen moun ki gen fo sèks lakay ou, fo sèks nan malèt ou, fo sèks nan valiz ou? Lapè Bondye avè w. Le Sentespri, le Sentespri ap detekte fo sèks la. Lapè Bondye avè w. W ap vin di w pa bezwen gason, epi w nan tout malpwòpte, nan tout salte, w ap fè mastibasyon, w ap karese tèt ou pou kont ou. Bondye pa dakò avè w. Bondye pa dakò avè w. Bondye pa dakò avè w. Hey! Malpwòpte! Sòti anndan legliz la! Se pou lespri de malpwòpte sòti! Sòti! Sòti nan prezans Bondye! Lapè Bondye avè w. Bondye pa chase pechè la, men se peche a l chase nan lavi w. E pou l sòti nan memwa w. E pou l sòti nan lavi w. E pou l sòti nan kè w. E pou l sòti nan lespri w. Konbyen moun ki avè m la? Si w pa t nan fim mastibasyon k ap eksite w, ou ta kenbe sanktifikasyon w. Ou pa ta kite madanm ou nan kay epi pou nan lòt fi deyò. Ou pa ta kite mari w nan kay epi w nan lòt gason deyò. Lapè Bondye avè w. Se demon sa a k ap eksite w. Lapè Bondye avè w. Vye dyab sèks, vye demon sèks, vye dyab sèks, vye demon sèks, sòti, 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 sòti o non de Jezi. Se dyab sa a ki eksite w la, e dyab sa k fè demon ezili manifeste sou ou a. Se dyab sa k fè demon ogou manifeste sou ou. Lapè Bondye avè w. Se dyab sa k fè sa. Amèn wi. Lapè Bondye avè w. Si se travay ou pral travay, ou gen dwa ale. Men si e pa travay ou pral travay, met dèyè w la pou tann levanjil. Ou gon syèl a ganye, ou gon lanfè a evite. Se pou w sove aswè a. Konbyen moun ki avè nou la? Se pou w sove. Repete, se pou w sove. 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 Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Jozèf di non. Madan Potifa, m p ap viv nan malpwòpte konsa. Madan Potifa, m p ap fè sa. Amèn wi. Madan Potifa, m pa nan fo sèks. Madan Potifa, m pa nan mastibasyon. Madan Potifa, amèn wi. Amèn wi. Madan Potifa, ou konnen se nan tenten sa ki fè anpil nan nou kriminèl. Anpil nan nou kriminèl. Ou konn se nan fè tenten sa ki fè nou gen anpil pitit nou jete. Ou konnen ou gen pil pitit ou jete. Ou konnen ou gen gwo jijman devan w. Ou konnen si w pa regle sa, w ap an afè ak Bondye. Ou konnen ou menm gason k ap eksite madanm ou jete pitit. Ou konnen w ap an afè. Ou konnen w an afè. Ou konnen w an afè. Gen bagay ki pou regle. Gen chanjman k pou fèt. Gen delivrans ki pou fèt. Gen bagay ki pou regle aswè a. Ou pa ka fòse madanm ou jete pitit. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka fè teknik pou jete. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Non, kretyen pa gen dwa nan fè avòtman. Lapè avè w. Si w kretyen nan fè avòtman, ou nan peche. Bondye pa dakò. Ou se yon asasen. Ou se yon kriminèl. Ou se yon asasen. Ou se yon kriminèl. Ou se yon asasen. Ou se yon kriminèl. Se pou w konvèti aswè a. Se pa de lanmou sa a n ap pale. Oh, lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Konbyen kriminèl ki chita la? Konbyen asasen ki chita la? Epi w konn sa k dwòl la, ban m tou di w. Si koze sa pa regle, ou wè pil pitit ou jete yo, si w pa met ajenou, epi oubyen jwenn ak sèvitè Bondye pou fè ministè delivrans pou ou, pou chase lapè Bondye avè w, dyab kriminèl la nan kò w. Bagay serye. Pitit yo dèyè w. Et au jour du jugement, vos œuvres vous suivent. Ou gen dwa yon pil timoun k ap degrengole dèyè w. Lè w pral jije, Pou di, Seyè, kote m bare a pitit sa yo? Epi pou Leseyè kòmanse pase tablo lavi w devan. Pou l di, sa e sa w te fè ak Kamèl la. Sa e sa w te fè ak Anriyèt la. Sa e sa w te fè ak Antwanèt la. Sa e sa w te fè avèk entèl la. Sa e sa w te fè ak entèl la. Epi ki te tonbe a, ou te jete a. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Aswè a bagay la grav, mes frères. Lapè Bondye avè w. À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez seulement de l'amour les uns pour les autres. Si w renmen frè w, amèn, ou p ap fè l jete pitit. Si w renmen sè w, ou p ap fè l jete pitit. Si w renmen sè w, ou pa pral viv nan peche. Amèn. Nan okenn vye bagay de fami, de malpwòpwete kache ki pa janm revele epi k ap pase anba chal ba yo la, y ap bouyi. Ou menm k ap kouche a mari sè w, ou menm k ap kouche a madanm frè w. Ou la! Lesenyè vle delivre w aswè a. Lesenyè vle sove w aswè a. Amèn! Madan Potifa, Jozèf di w non, sa pa ka fèt. Sa se prèv de lamou. Pou m fini mesaj mwen aswè a. Lòske Jozèf fin kouri, a, byeneme lapè Bondye avè w. M a tounen demen si Dye vle. Ouvè kè w. Lòske Jozèf kanpe devan madanm nan, pou madanm nan vin kenbe Jozèf. Jozèf kouri. Jozèf, sa l fè? Kouri. A bon, w pa reponn ankò? Ou mèt vekse fò levanjil la preche. Bon, sa w gen la? Kisa w gen la? Ansyen levanjil la se pou l preche. Ansyen levanjil la se pou l preche. Bondye voye m isi pou nou preche ansyen levanjil. Se pou ansyen levanjil preche nan peyi a. Madan Potifa, m p ap dakò sa. M p ap pran l pou ou, madan Potifa. Madan Potifa vini, li pap, li poze lamen sou li. Epi Jozèf kouri. Li kouri, li kite ranyon an nan men madanm nan. Lapè Bondye avè w. M di ranyon an. Repete sa m di, ranyon an. Sa l kite nan men madanm nan? Ranyon an. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. Amèn wi. M pito gen Jezi pase tout bagay. M pito gen Jezi pase gwo lajan. M pito gen Jezi pase pi bèl kay ke lemonn ta kapab bay. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi, pou peche m ap fè m soufri. M pito gen Jezi pase tout bagay. Lapè Bondye avè w. Jozèf kite kisa? Ranyon an. Zafè ranyon an. Pito nanm mwen chape, men zafè ranyon an. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di, retire ranyon sou ou a. Retire ranyon an. Jozèf di madan Potifa, zafè ranyon an. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l retire ranyon k sou ou a. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l retire ranyon k sou ou a. Pastè retire ranyon an. Predikatè retire ranyon an. Manm legliz retire ranyon an. Retire ranyon peche a. Retire ranyon malpwòprete a. Gen twòp radòt ou gen nan kè w, se ranyon li ye. Lè w gen ògèy nan kò w, se ranyon. Jalouzi nan kò w, se ranyon. Ipokrizi nan kò w, se ranyon. Gen moun ou pa pale avè l, se ranyon. Gen moun ou pa chita kote l, se ranyon. Gen moun ou pa nan sèk li, se ranyon. Gen moun ou pa ekri ankò, se ranyon. Lapè Bondye avè w, wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, kite ranyon an nan men madan Potifa. Lapè Bondye avè w. Kite ranyon an nan men madan Potifa. M kontan sa Jozèf fè a pou l di, lemonn dèyè do m, lakwa devan zye m, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Si m dwe ale sèl, toujou m ap suiv li. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Gen moun ki ta wè yo pran ranyon an, li ta tounen al dèyè ranyon an. Jozèf di, non, m pa pral dèyè ranyon. Amèn, wi. Paske gen yon kantik ki ekri ki di, Sans regret, sans regret, loin du monde et de ses attraits, loin, sans regret, sans regret, loin de ce qu'autrefois j'aimais. Amèn, wi. Sans regret, m pa regrèt anyen. Konbyen moun ki avè m la? M pa regrèt ti tenten nan lemonn. Bay moun kote w la lanmen, di l m pa regrèt anyen. Si w pa regrèt, mwen di m pa regrèt anyen. M kite lemonn, m kite l nèt. M pa regrèt tafya, m pa regrèt sigarèt, m pa regrèt dwòg, m pa regrèt tabak, m pa regrèt madan marye, m pa regrèt mouche marye, m pa regrèt plasay. Amèn wi. M pa regrèt mari moun, m pa regrèt madanm moun, m pa regrèt zafè moun, m pa regrèt peche moun. Konbyen moun ki avè m la? M pa regrèt kasèt, m pa regrèt fim pònografik. M pa regrèt kasèt moun. M pa regrèt fim pònografik moun. Konbyen moun ki tande sa m di a la? M pa regrèt anyen. Lapè Bondye avè w. M pa regrèt anyen. Ban mwen Jezi presye Sovè m. Li pi dous pase yo tout. Bay moun kote w la lanmen, di Jezi pi dous. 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 Jezi. Touye m rache m ban m Jezi. Touye m rache m ban m Jezi. Touye m rache m. Amèn wi. Touye m rache m. Touye m rache m. Lapè Bondye avè w. Madan Potifa ale, li kite, Jozèf ale, li kite ranyon an nan men madan Potifa. Dyab la vini, li itilize ranyon an pou l ka antrave Jozèf. Amèn wi. Amèn wi. Amèn wi. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di depi w dwat dyab pa ka fè w anyen. Depi w dwat. Amèn, amèn, amèn. Menm si w tande bri w ap kouri, menm si nèg pran men w pou yo kouri bri w nan lari, depi w dwat dyab pa ka fè w anyen. Lapè Bondye avè w. Ranyon se ranyon. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Repete di ranyon se ranyon. Ou pa ka antrave m ak ranyon. Ou pa ka antrave m ak ranyon. Ou pa ka ban m pwoblèm ak ranyon. Ou pa ka ban m traka ak ranyon. Jezi pi fò pase ranyon. Anmwe! Ke moun ki gen zòrèy pou tande. M reziyen m. M reziyen m. M kanpe la aswè. M kanpe la aswè. N a tounen demen si Dye vle. Lapè Bondye avè w. Oh, alelouya. Oh, alelouya. Oh, alelouya. An nou di beni swa Letènèl. Ya. Beni swa Letènèl. Ke Potifa kontan, ke l pa kontan. Se yon byen m ap fè. Amèn. Potifa mèt kontan byen an. Li mèt pa kontan byen an, se byen m ap fè. Paske se yon kesyon de sanble Jezi nan tout vi m. Lè mwen sèl ou pami moun, sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Ke Potifa kontan, lapè Bondye avè w. Gen de peche w fin kite, moun pa kontan non. Gen de tenten w fin kite, moun pa kontan non. Gen de malpwòpte w fin kite, moun pa kontan non. Ke yo kontan, ke yo pa kontan, radòt! Mwen vle sanble Jezi. Di sa, mwen vle sanble Jezi. Bay moun kote w la lanmen, di ke yo kontan, yo pa kontan, radòt. Ke yo kontan, yo pa kontan, radòt. M kite peche, m kite peche nèt. M kite salte, m kite salte nèt. M kite malpwòpte, m kite l nèt. M kite madanm moun, m kite l nèt. M kite plas la, m kite l nèt. M kite ougan, m kite l nèt. M kite chanpwèl, m kite l nèt. M kite lougawou, m kite l nèt. M kite ougan, m kite l nèt. M kite masonlòj, m kite l nèt. M kite ozikisyon, m kite l nèt. M kite peche, m kite l nèt. M reziyen m. M reziyen m. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Vin demen, si Dye vle, bonè demen swa pou nou kontinye plonje. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gon nèg ki anvi met baton sou mwen devan. Misye di m p ap la demen, ban m pawòl la, ban m pawòl. Li p ap la demen. Men nou reziyen nou. Lapè Bondye avè w. M reziyen m kanpe la. Di beni swa Letènèl. Le gloire à Jésus. Alelouya. Mèsi Senyè. Amèn.